Hello, hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose de Best Fleur lan. Ou menm k ap pase sou chanèl sa, pa ezite abòne avèk chanèl la, like epi pataje. M ap mande nou prete m atansyon nou byen pou n kapab tande kijan Olivia pale de Blondedy Ferdinand e Florence. Li di yo pa konn chante, èske yo pa konn chante vre? M ap mande nou kapab bay avi pa nou nan kòmantè. M ta chita la pou m ta pwodui oubyen pou ann di m fè yon mizik pou m bezwen fè yon featuring pou m ta rele Blondy oubyen Florence, non. Yo fè sa yo fè a! Sa yo fè nan, sa yo fè? Yo antre nan studio? Wi, yo antre nan studio menm jan a tout moun. Yo mete kas nan zòrèy yo, men sa yo fè. Si w vle rele l chante, pa gen pwoblèm. E pa mwen. But mwen menm pèsonèlman. M pa konn chante. Sa yo fè a m ta renmen konn kisa yo, m pa konn chante mwen menm. Non men ou ka al nan studio epi ou mete vokal wi. Sa yo fè a pa gen non. Men gen chante a chante. Sa pa wa ye, sa m bezwen konn Oli. Ou se yon gwo chèf. Oli, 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 Oli. E se moun k ap trip. Moun k ap pran plezi yo. Yo, m sorry pou m di w sa. But, Blondine ni Florence, a tout serye yo. Mèsi a ou menm ki te pran tan w pou te kap gade ti videyo sa. Mèsi anpil, pa ezite pataje l. Tchaw tchaw!